w avè m sou chanèl la, pa bliye ke ti videyo sa se yon videyo trè di nou anvan ke bliye abòne paj la, like paj la, kòmante l, abòne l. Ti videyo m pral montre nou an ki se yon videyo ki trè senp, eskize m. E kijan pou kapab wè, kijan pou kapab fè lè ke yo dezaktive kòmantè, lè ke YouTube dezaktive kòmantè videyo la, kijan ou kapab aktive l trè fasil, san okenn pwoblèm. Pafwa men sa k pase. Pafwa ou monte yon videyo sou chanèl ou, ou pa rann kont, e si ke l pap ba w pwoblèm, ou nik monte l ou mete l pou timoun. Pa bliye ke chanèl ou gen an se yon chanèl granmoun ou ye. Lè w ap monte yon videyo sou YouTube, yon videyo sou YouTube, pa mete videyo a pou timoun, paske se pa chanèl timoun ou gen, se yon chanèl granmoun ou gen. Mete videyo a pou granmoun kapab wè l. Kit YouTube efase l, e kit YouTube dezaktive kòmantè, ou kapab aktive l trè fasil nan telefòn. M ap pral montre w kijan pou fè. Bon, ban m yon segond. M ap nik tape nan Google la la. E bon, w al nan Google. W al nan Google. Epi nan Google, bon, la, tankou aktyèlman la. Aktyèlman la, m ap ekri Google. Bon. Yon segond. Ok, mwen ekri Google. Mwen ekri Google. Epi, m ap chèche Google la, paske tout moun bay telefòn yo menm jan. Epi la ap kite paj la chaje. Ja, ok. Paj la ap chaje la. Nou wè ke gen 3 pwen anlè a, nan 3 pwen sa la, n ap klike sou li, sou 3 pwen an. N ap klike sou 3 pwen an. Epi n ap vini kote wè gen ti kare a, kote ki make sitio de escritorio. Ou kapab kontwole 1, 2, 3, 4, 5. Sou sizyèm nan, w ap klike nan sizyèm nan. W ap klike kare sa. Tap. Ok. Ki se yon bagay ki trè fasil. Ban m yon segond. Ou klike sou li. Epi la, ok. Ou wè l chanje, ou wè l chanje fason. Kounye a la w vin la w ekri YouTube. Ok, mwen m gen YouTube la la, mwen ekri YouTube. M gen YouTube. Ok. Kite paj la ap chaje la. Ou ale la pandan YouTube la prè, ou klike sou YouTube la. Sou YouTube. Komante paske telefòn nan ki jan kounye a la ou vin ou ok. M ap reklike sou menm 3 pwen ankò. Pou l ka ban m fason. Sou telefòn pa w depi w klike, depi w te gentan klike 3 pwen an, l ap ba w kote pou w monte. Ok. Wè la l chanje fason. La, ki se yon bagay ki trè senp. La, nou wè. Ok, la m pral vin la pou klike nan YouTube Studio. M kite l chaje. Chaje pou yon bon tan. Ok, la nou wè egzanp, n ap klike nan dezyèm nan. La, ok, bon. E kounya la, sa nou pral fè la, oubyen egzanp si nou gon videyo depi nou te gentan gen tit videyo a, videyo nou gen kòmantè nou, kòmantè ki dezaktive a, la m vini, tankou la, m ka ekri la egzanp, bon m gon videyo. La, imedyatman, videyo nou gen ki gen, nou gen ki gen kòmantè dezaktive, n ap ni klike sou li la. La, n ap klike la konsa kot ti kreyon an ye. Imedyatman depi nou klike kote ti kreyon an, kounye a la l ap chaje. Ban m ratresi nan zoom nan. Sou laptop, li ka fèt yon lòt fason. Paske konnen sou laptop la, la nan telefòn nan, li pa menm jan. La m ap ratre, ban m ratresi nan vid, nan zoom nan. Talè. Ban m kèlke minit. Ok. La n ap wè, pandan n ap chèche la, n ap wè kote k make si el contenido es creado para niños. Si se pou timoun, w ap mete pou timoun. La, wè egzanp, m pa met videyo pou timoun. La, ou pral nan, depi w klike la konsa, tankou nou wè la, depi m klike la, dja l gentan chanje yon lòt fason. Men non, m p ap mete l pou timoun, m ap mete l pou granmoun. La, m vin klike. Kounya la, m ap vini. M ap vini. Epi lè w fin fè sa w fè a, w ap bay guardar. Depi w se koun, depi w bay guardar kounya, kòmantè w te gen ki dezaktive a sou videyo a, l ap ba w kote pou l aktive. E, bon, m ap di mèsi a nou tout. E pa bliye, egzanp, si yon moun ou ta bezwen konn kijan pou retire dwa dotè, e ou pa bliye kontakte m. E m gen lòt videyo m ap fè sou sa tou, paske bagay yo kounya pandan YouTube chanje sistèm nan, tout bagay yo vire. Lontan w te kapab wè ki fason pou retire dwa dotè, enben kounya la bagay yo pa fasil kounya, YouTube chanje sistèm, ou pa ka wè kijan pou retire dwa dotè. E si nou pa fin konprann videyo a jan m fè l sou telefòn nan, m ap refè l sou laptop. E pa bliye ke abòne chanèl la, pataje videyo a, ki se yon bagay ki trè senp. E m pral montre nou egzanp, apre sa tou, kijan pou nou kapab telechaje mizik gratis pou met anba videyo. YouTube bay mizik gratis se vre, men gen de mizik ou telechaje gratis nan menm platfòm YouTube bay la, li ka ba w dwa dotè. Gon lòt fason ou ka telechaje l, li pa gen dwa dotè. Men gon fason ou telechaje l anndan YouTube la, li gen dwa dotè. Konprann? Pataje videyo a mezanmi, pataje videyo a. Bon, m ap di nou mèsi anpil. E mwen swete ke nou pase yon bòn jounen, ke Bondye beni a chak grenn moun ki gade videyo a, ki wè videyo a. Mèsi anpil. Ciao. One love.